se yon malfektè anglè. M pa t konn sa non. Ebyen ok. M p ap di w anyen non, m p ap fè w anyen non, m p ap di w anyen. Sa m fè pou frè w la? M pè frè w la? Bon frè w la pran bal deja. Sa manzè te panse la menm? Li te panse yon bagay li te ye. Li genlè panse yon bagay li te ye menm. Pou l kou sa non. Frè l la pran ladann li genlè konnen li te vin senp. Li pa t vin senp menm non. Sa anglè fè m mesi anglè. Anba anglè la ye. Bon maybe m ap Epi aprè m te wè sè m nan, m pa wè l ankò non, fò m ta wè l pou m esplike sa k pase a. Sè m. M pa ka rele l. M pa ka rele l, ban m ti telefòn nan, fò m ta wè sè m. Shit. Pa sè m ankò. Bon bagay m ap fè la. Fò m pa wè sè m nan ankò, pou m konn sa m ap fè, sa pou m fè, si pou m bay non. Si pou m bay vag pou m konnen, si pou m kontinye kale toujou pou m konnen. M kanpe la si m te ka wè frè m nan, m t ap tou bezwen l pou m di l bagay anglè fè m. Bagay sa tèlman fè m mal. Franchman, bagay sa fè m mal anpil. Mache depi talè a, m kwaze sè m nan menm. Frè m. Sa w vann? Sa m ap vann? Wi. M pa vann anyen. Poukisa w Ou konnen mwen renmen kale kò depi lontan ou konn sa. Mwen kòman w ye pitit? Ou vin kanpe la. M te byen bezwen pou m di w yon bagay. Avan yè pandan m ap fè yon ti mache, m kwaze avèk Anglè. Kounye a m kanpe, m ap fè soumoun avè l, m ap fè soumoun, ou konnen m, ou konnen m deja. M ap fè soumoun, lè m gade devan m nan, kote m te kanpe, kote Anglè te kanpe devan m nan, m pa wè Anglè, Anglè disparèt sou mwen, Anglè vin tonbe nan dlo. Tèlman sezi bagay sa. Men Anglè fè m sa tou wi. Anglè yon dyab li ye, ou wè lè m t ap di w konsa pa pran nenpòt moun pou travay lakay ou an. Yon dyab li ye wi. Mwen menm, mwen m bay Anglè vag, ou mèt ba l vag wi. M gen bagay pou m di w. M di w sa anglè. M konn sa. Pale sa w gen bezwen de bagay anglè, w ap pale de rad la. Ou konnen m renmen kale kò. Pale frè m. Hey! Kounye a la, li vin nan yon lòt pri. Li visye, li malfektè, li vòlè epi li bagay tou. Angen malfektè sou mwen, m raje, m sezi. Ameriken ap voye w fresh. Pou jan m konnen dyab. Ameriken ap voye anglè fresh, pa vre? Ameriken ap voye anglè fresh. Ok. Lè m rive m sezi. Lè m rale mouchwa m, mwen poko janm te. Ou ka sezi pase m, m manke fè kè avan yè pandan m chita ou menm. M kanpe. M annik kanpe. M wè l ap pase. Kounya la. Kounya la, anglè di m konsa. Oh, jan m te bezwen w. Gade yon moun m ap chache anlè, m vin jwenn li atè. M pa okipe l. Kounya lè l ap pase ale, m di a kiyès w ap pale la? M di m wè gwo grapyay nan kou w. Aprè ou fin vòlè kòb frè m nan. Ou panse w ka bay tou? Li di, m di konsa w wè gwo grapyay nan kou w, gade kisa m ap fè w. Li di konsa, ou sòti la, li di l avanse sou mwen, kòmsi pou l ban m yon sabò. Wi! Kiyès ki te di a? Mwen menm. Sè m nan ki te di a? Oh Bondye, fè m kwaze avè l. Li di w sòti la, li di. Aprè sa, li di w m pral montre w yon bagay, gade pou w wè non. Gade pou w wè. Mwen menm m ap fè soumoun. M pa panse l ap fè sa. M di, li di gade pou w wè non. Lè m gade, m pa wè anglè devan m nan, m sezi bagay sa. Anglè tèlman fò. Lajan nan fè moun fò anpil. Mwen m pè anglè wi. Mwen m pè l wi. M pa pè anglè. Mwen m pè anglè. Si anglè ka disparèt, anglè ap touye m tou, mwen m pè anglè. Devan Bondye, m pa pè anglè. Jan anglè konnen l ka disparèt la, m ka disparèt konsa tou. Kò pa t fè sa devan l non. Ou te kite l fè l. M t al nan mòn. Ou te wè m? M sote la. M pa t wè w. Ou sot nan mòn la kounya? Ou sot nan mòn sèl pou ou, mwen menm m mèt mouri nan peyi a. W al nan mòn ou pa chache wè m pou w al avè m. Ou sot. M pa bezwen al avè w. Ou pa bezwen al avè m. Non, pa senp. Depi tou piti konn sa manman m te fè sou pa senp. Ok. Si l pa t senp vre, pou m te fè anglè tou kanpe la pou l pa t ka ale. Konnen byen m ap kontinye fè, ebyen m ap fè ale. M ap fè byen jiska. Mwen m pa ka pale ankò non. Bon m ale. Depi maten m ap mache la m poko menm manje menm. Bon m ale. M pa ka pale ankò. Epi mwen, m p ap mache ankò non. M pè anglè, m pa kwaze avè l pou al ote. M ap mache jan w vle. M p ap mache ankò. Mache jan w vle, mwen tout kote mwen. M p ap mache ankò frè m. Mache jan w vle, m tout kote. M nan do, m devan, m dèyè. Anglè se yon moun pou m pè, anglè manke. M di w m prale. Ebyen m ap kite w ale. Ok. Ret la pou anglè touye w menm. Ah, mwen menm si m te ka kwaze anglè a, l ta fè m byen anpil. Sa vle di anglè disparèt sou mwen, disparèt sou sè mwen tou. M pa vle fè mal. Paske Bondye te fè jan, e jan l ap kontinye fè. Manje anglè pa bon pou mwen. M pa konnen li achte yon nouvo kay deja, m pa konnen e vann vann anglè m achte kay. E byen m ap fè, m ap kontinye fè byen. Kèt menm dat. Mwen vin la mesye mwen jou pa la m pa janm fout arive. A chak fwa m pran swen m pa wè misye menm. Tann m pa di la m tann jou pa la menm. M pa jou pa la menm. Yo anglè. Yo sa t genyen? M te ka sou m te ye la menm. Mwen chak jou baze yon kote menm. M pa m pa baze non menm. M te ka esplike w menm. Sa l ye la? Ap sonje lè m te kwaze avan la menm, lè m t ap pale avè w. Anba? Lè m te di bagay. Patwon an te dèyè m nan menm. A tout sèl la menm. Mwen ki sa l ye menm? Avan m fè misye yon aksyon papa menm. Disparèt sou misye, misye sezi menm. Ou menm ki tout moun sa? Ah, m pa t gentan di w, m pa t gentan di w m t al dèyè misye menm. Ou te di m ou te al nan yon bagay. Epi ou vini men ou pa t gentan di m si w te gentan gen tout bagay sa sou ou. Ah mwen ou konnen menm, pa gen moun gen lòd menm. Sa w fè? Sa misye fè kounya? Sa misye fè? Misye, pa konn si misye te fè a, misye te fin ale, epi m te yon lòt kote menm. Avèk lè m wè sèl la ankò, pandan m ap pase menm, misye fè menm aksyon an, m tout bagay li a, m tou kwaze a sèl la. Misye? Wi, sèl la gentan, sèl la gentan vin pral fè m yon bagay papa. Disparèt m te nan do l la, li sezi. Sèl la, wi. Sa toujou ap fè zizi a, gen yon lè m kanpe anba a, m wè l, m ap mande l pou anglè, oh, ah, tifi sa voye m anlè l pa atè pou. Zizi l ye, m pa fè l konn, li fè m kwè chat, li ale vin wè m pa wè l, m pa menm koupe wout m pase. Yo, ebyen, n age men, m pral kalme tèt mwen la. An ok, m pral di yon bagay men. Ya, talè m pral antre anndan la. Ya. Ok, bon. Shit, man. M pa la, m pa la, man. Bon, m pral blaze tou mwen, bon, m lage pye m, m pral yon kote la, m pa ka ret ankò non men. Li di ala fò m mache pou m wè si m pap kwaze yon Ledi. Paske depi avanyè mwen menm, bon m kwaze yon Ledi paske jodi a jou konje l ye pou mwen, mwen menm, m ap gad si m pap kwaze yon Ledi. Kwadèvè, nenpòt m wè sou wout mwen, m ap. Demwazèl, bonsoir. Pa renmen lè m ap pale avè w epi w toujou kanpe la. M pa deranje w? E aprè m te kwaze avè w, ou ka bliye non m. Non pa m se Choupa. Ok. Gras anglè a? Toujou li menm. E pa lòt. Kòm aprè m te kwaze avè w, ou t ap di m wi sele, èske jodi a sa yon lòt Choupa ki reponn? Ok, m byen kontan. M byen kontan tande sa. Sa pase deja. Anfòm, gras a Dye. E kote w pral la? Paske m pa konn wè w nan zòn nan souvan. Mache, m ap mache, m ap mache. W gad si w wè ou jwenn moun pa w la? Non, non, m ap mache. M ap mache trankilman. Yon bèl timoun tankou w, m pa kwè pou y ap mande w pou w mache pou kò w konsa. Yo pa fè pou yo pa vòlè w. Oh, yo pa fè pou yo pa vòlè w? Poukisa w ban m distans konsa? Oh, jan yo te di la, m gen kowona. Oh, sa yo konnen. Oh, bon, m ap pale avè w, ban m distans. M just pa renmen sa. Ben m ka al avè w nan wout la, paske gen de bagay pa fè. M pa renmen lè w fè m malonèt la konsa non. M ta just akonpanye w. Li pa malonèt non, m just di m pa renmen lè w fè m. An nou di yon lòt fwa. Dakò. Kèt! Gad Choupa t panse l ka bon sou mwen. Jan l resèlè rasanblè menm malfektè a panse l ka bon sou mwen. Antouka, m ap pare pou li. Oh! Alon mizik ki pral sòti lòt semèn nan. Kyèt! Bon, mwen si m toujou konnen. Tonnè kraze m. Bò tèt gen zo, bò bouda gen plezi ladann, tonnè kraze m. Se! Si m pa t al Guantanamo, lè m rive Guantanamo, m jwenn gwosè aktris, aktris. Pa di mwen kraze m. Oh! Van Damme fè fim a Van Damme, lè Van Damme wè m. Kè Van Damme kontan. Se konsa menm. Jan mwen ta wè nèg yo menm. Se. Mesye, lòt ti mizik m gen achte a pou mwen si m poko konn toujou. Manman we, manman we, m nan bagay k ap vini, manman we, kraze m. Oh! Guantanamo sa fè m byen anpil wi. Ala nèg mwen an. Ap gen yon sa. Sa w te fè m deja, sa vle di te vin lakay mwen. Oh! Oh! Mwen lè w ap vin chita, vin chita menm. Ebyen ok. Fè mwen fè m. Bon, m tande sa menm. M pa konn si sa fèt vre. Sa ye la. E mwen k nèg andeyò, mwen k ta pou disparèt, m pa menm ko ka met pwen sou mwen m disparèt. M te dwe di nèg m te ki rele anglè a, m te dwe l te disparèt. Ban m di w yon bagay, anvan w di m tout bagay sa yo. Epa w te di m konsa anglè mete w deyò deja? Sa w bezwen antre nan bay anglè fè? Waw. An mwen lola e gwosè wont sa w fè m? E malonèt sa te vin pou fè m? Ebyen antouka frè m, nèg mòn, antouka, sa w konnen an tou, e li m konnen. Sa yo di w la e li yo di m tou tande. Wes la, ou toujou ap di m bagay sa ankò? Lè bagay sa te fè m te fout ou zoklo a, ou sonje m te fout ou zoklo deja? Ou redi m bagay sa ankò? Ebyen, antouka, ebyen antouka, bagay yo pral gou non. Ebyen dakò, m pa rete non mwen. Mwen lage men non frè m. Zoklo m te ka pran la bay, andeyò sa w ap di m lan m pa renmen non baz. Silvouplè papa m nan. Papa m nan silvouplè pa fè sa. Lè w met ajenou devan m, e kout afè m ba ou wi menn. Oh papa m nan, silvouplè pa menm fè sa. Met lage men w papa, rete fè m nève papa. Pa rete non frè m. Nan men lage men w frè m. Se gade a bann kout. Gade nèg sa, nèg bann sa yo. E vre wi menn, misye fè m nève wi menn. M ap chante bèl ti mizik mwen, m gwo aktris aktèz devan lemond, devan nasyonal. Jovenel ki Jovenel ki te mouri a e kouzen m. Jovenel e bon patnè m. Pa di mwen kraze m oh sent Mari mè de Dye. Sa k gen? Koze. Fè koze nan vil la. Oh, depi avan yè, depi lè m te fin pale avè w la, m pa janm wè w. Sa k gen menm? Tout bagay nan vil. Jodi a mwen wè tou sa. Sa k gen? Anglè vòlè 2000 dola m. Ayiti. Anglè? Anglè bezwen tenis m ba li. Rad. Tout sa anglè bezwen m ba li. Jou anglè ap sove ankò, l vòlè 300 dola ameriken la zòrye. Jan w di m e bon moun ou ye nan zòn nan epi anglè fè sa menm. Ala on byen w al fè pou nèg la wi. Byen an tounen mal wi. Prèt ki pou kale. Li pap ka kale m. Anglè a mechan mesye. Anglè mechan anpil, anpil, anpil. M pa t janm panse anglè te ka fè m yon bagay konsa non. Oh. Mwen m toujou wè l, m toujou pale avè l, li toujou esplike m, bon, dènyeman m wè l, li menm ankò l ap di m bagay, li disparèt sou wout, tout bagay sa yo. Anglè a pa nan jwèt non papa. Gen de bagay m pa t ap di w non. Mwen m se yon nèg, wè m renmen fè byen. M se yon moun m lakou bòs, m pa jwe. Men tout sa w fè a e rès, anglè pa nan jwèt tou non. Ebyen, avan misye disparèt sou mwen papa. Ni sòl la tou wi. M pa wè misye la. Oh, sou pa sa va ou sou pa? Oh. Sa misye gen gade nèg frekan. Oh. M ap pale avèk moun. E pa nèg wap pale ak mesye Choupa, se ou ta ou di ou t fè m bagay sa papa, m pa t ap kwè non papa, wap pale men wap dekouvri sekrè m la menm. Oh. Ok men mesye, mesye m ap ban nou yon leson tande mesye. M ap ban nou yon leson. Kaka w fè.